relasyon, nan relasyon konjigal, enben se yon dosye ki enpòtan anpil. Anpil moun toujou pa kapab metrize nivo de kominikasyon an, e se yonn nan bagay ki jwe yon wòl preponderan nan kesyon viv a de, e se pa yon bagay ki janm fasil, menm jan m sot lage mizik la toutalè a, pa kite moun nan deyò mele. Donk nou gen posibilite pou nou jere sa, men se dimansyon de kominikasyon an ke nou bezwen itilize, piske lè nou itilize l mal, li kreye difikilte, lè n pa itilize l a bon esyan, oubyen nou ta dwe itilize l, nou pa itilize l, enben li kreye ankò de difikilte. Donk jodi a la, nou pral fè yon fason pou ke nou kapab mete pwen si i yo e ba si t yo, kesyon pou nan fwaye yo, nan koup yo, nan relasyon konjigal yo, nou jere pwoblèm kominikasyon sa. Vrèman, Enspektè Jackson, se yon ti pale m t ap fè pou entwo a. Enben m konnen w la, m konnen Sè Kerline la, m di nou bonjou. Vrèman m kontan avèk nou. Jodi a ki se twazyèm dimanch di mwa davril. Wi, bonjou frè Benito, bonjou sè Kerline, bonjou tout zanmi oditè e oditris radyo a e fanatik Ti Koze ak Lafanmi, nou kontan. Sela fè kèlke tan yo pa tande nou. Yo konnen trè byen se pou de rezon ki pa depann de volonte nou. Nou kontan maten an pou nou la avèk yo. Nou espere ke nou pral pase kèlke bòn minit ansanm. Sè Kerline, bonjou. Bonjou, Enspektè Jackson. Bonjou, Frè Benito, e bonjou tout oditris, oditè ki deja branche Ti Koze ak Lafanmi. Nou vrèman kontan, kontan pou nou la jodi an, pou nou prezante w show sa. E nou konnen se toujou avèk jwa, avèk jwa nou prezante w emisyon an. E nou espere ke tout bagay kapab pase trè byen e tout moun kapab sòti edifye. Bonjou Sè Kerline, se yon plezi pou nou genyen w avèk Enspektè Jackson maten an. Ben, san pran souf, yo rele sa SPS. Enben, m salye pastè Séide Jean Robert, m di SPS la. Donk, se toutafè nòmal pou nou kapab avanse, pou nou pèmèt aske bokou plis moun gentan edifye maten, piske nou konnen moun yo pral legliz, yon fason pou ke yo pa an reta, men yo viv ti koze a nan tout entegralite. Wi, frè Benito, n ape raple oditè nou yo, pandan ke n ap di yo mèsi paske yo alekout, n ap raple yo ke objektif emisyon sa a, se jisteman pou nou akonpanye lè fami, pou nou ede yo vini pli fòt, pou nou ede yo byen jwe wòl yo, jwe dyòb yo, fè dyòb yo. Nou fèt pou nou outiye yo, pou nou ba yo zam, zouti pou yo akonpli misyon yo, pou m ta di se yon emisyon ki vize a dirije, akonpanye aktè prensipal fanmi yo, parlant du père et de la mère, vers une harmonie conjugale. Donk, fò nou pa bliye ke relasyon de koup yo, yo pa toujou harmonieuse. E ban m di bagay yo pa toujou mache byen vrèman. En fait, c'est la loi de la vie. Tout bagay pa toujou comme sur des roulettes. Gen des hauts, gen des bas nan relasyon yo. E pa toutan bagay yo mache de manière, m ta di, douce, correcte. E m ap pwofite di zanmi oditè k ap tande nou yo, piga nou, kòman m ta di sa, ideyalize animatè emisyon yo kòm de moun ki ap viv osi an fanmi, ki ta pa ta gen pwoblèm de fonksyonman. Nou menm tou, gen de bagay lè n ap di la, nou viv yo tou, nou aprann de yo tou, nou gen efò tou ke nou dwe fè pou nou jere de moman difisil, pou nou jere fanmi pa nou tou. M te vle mete aksan sa pou oditè nou yo. Sa vle di mwen menm avèk Nicole k ap viv ansanm nan kay mwen a madanm mwen, lè m di Nicole la, m vle pale de madanm mwen. Se pa toutan bagay yo fasil pou nou. Konn gen de bagay Nicole konn fè m, frè Benito, sè Kerline. Se kòmsi m santi m ta pran pakèt mwen, m pran rad mwen, m pran afè m, m al lakay mwen, m al jwenn manman m. Bon, malerezman, manman m pa la ankò. E pase manman an se genlè yon bagay ki enpòtan wi pou gason anpil anpil wi frè Benito. Nan sa k ap pase la. Nan sa k ap pase nan lemond la aktyèlman la genlè manman an se yon zouti enpòtan li pou gason sè Kerline se sa? Ah wi, trè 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 enpòtan paske se sèl rekou. Ok ok bon an nou antre. nou serye nan sa n ap di a, nan sans ke m di gen de bagay Nicole konn fè m ki konn pa fè m plezi, men sa di piga yon moun tande m ap fè emisyon an la, pou yo tande frè Benito ap fè emisyon an la, pou yo konnen e kòmsi m ta di w nou pa janm gen pwoblèm nou menm. Mwen menm avèk madanm mwen, nou konn gen gwo monte desann. Se sa, bagay yo pa toujou, yo pa toujou dous, yon vi de koup, piske se moun nou ye antanke tèl, sa fè ke bagay yo, e gen de fwa yo mache, gen de fwa yo pa mache, e se nou tout k ap fè efò e nou tout k ap goumen pou nou, ou konprann, pou nou wè si na jere fwaye nou, jere fanmi nou, jere relasyon nou, pou bagay yo ale. M pa konnen si wi. Ah wi, paske de jou w ap leve, w ap mande èske mari w renmen w vrèman oubyen èske madanm ou renmen w. Dèfwa w ap santi sa, ou w ap poze tèt ou kesyon. Lè moman an ba a rive, èske w konprann, pou jere. Dèfwa w ap mande èske se mari m nan oubyen èske se madanm mwen an. Ah wi, se vrè. Gen de fwa w ap di èske madanm ou konnen w te genyen an. Wi, paske. Oubyen madanm nan ap di èske mari, èske mari, sa k pase la, e pa sa, èske. Ou pa konprann. Men se ke nou diferan, nou egal men nou diferan. Paske se de santiman ki ap kowabite e kowabitasyon an pa fasil. Paske de moun ki marye, la mentnan yo pral aprann viv paske yo diferan. Se de moun diferan ki pral aprann viv. Donk, se yon gwo erè lè moun yo panse ke depi yo marye, yo pral rantre dans le bonheur. Non, se pa dans le bonheur ke nou pral rantre, nou pral rantre dans un combat kote youn pral aprann konprann lòt. Youn, se kounye a youn pral aprann konprann lòt, youn pral aprann renmen lòt, youn pral aprann apresye ni defo, ni tanperaman, un tas de choses, ni pèsonalite moun nan, se tout pwoblèm, bagay sa yo ke w pral jere. Dèfwa si pa gen konsesyon, ou ka imajine ke ou ka marye la jodi a, men maten ou divòse. Wi, si pa gen konsesyon, vwala, e li enpòtan pou moun yo mete sa nan tèt yo dabò, ke bonè lan ap la wi, men fò w travay pou li. Si w pa travay pou jwenn bonè lan. Li mande pou nou gen sa yo rele yon commun accord. Fò nou gen sa yo rele yon relasyon kote m ap eseye fonn nan ou, w ap eseye fonn nan mwen jiskaske nou ka konprann, enben, men ti kras bagay ke m dwe evite fè w, men sa ou menm ou dwe evite fè m, men ki kote nou ka mache ansanm, men ki kote nou pa sou menm pa. Fò n konnen yo pou ke tout bon nou kapab mete tou sa n ta rele yon bòn mach pou ke relasyon an, l ap fè ti pa ti pa chak jou jiskaske l grandi, l grandi, nou rive nan 5, nou fè 10, nou fè 20, nou fè 25, epi jiskaske nou ka rive kote n ka rive. Alò, pou m kore sa w di an, gen Joe Vitale ki di ke lè ke de moun reyisi viv ansanm, de moun ki marye, se paske yo angaje yo. L'important c'est de s'engager. Wi, paske anpil moun konn panse pandan l ap viv avèk ou, e ou menm k ap viv ak li a, oubyen li menm k ap viv avèk ou a, li panse, bon, avèk yon lòt moun li te ka pi alèz. Ou mèt al eseye fè yon eksperyans marye avèk yon lòt moun, epi w ap wè menm pwoblèm yo ap vini, paske sa k fè y ap vini, pwoblèm mwen m t ap bay la, li gen dwa se pa pwoblèm sa moun sa a pral ba ou, men gon lòt bagay nan li l pral devlope ke w p ap renmen. Enben, kanmenm w ap al toujou jwenn yon pwoblèm. Premye bagay ou dwe fè, se idantifye sa k pwoblèm lan epi pou n pote yon solisyon avè l pou ke lavi nou kapab genyen sa yo rele yon dimansyon, yon koulè ladan l pou youn aprann apresye lòt epi pou youn aprann viv ak lòt malgre diferans ke nou genyen. Wi. Wi, alò mwen te vle di, m te vle presize pou zanmi oditè k ap tande nou la yo, piga yo konprann ke nou menm nou pa gen pwoblèm pa nou tou, nou pa konn gen pwoblèm. Pandan ke n ap aprann yo jere pwoblèm, n ap aprann yo fè tout sa yo fè pou relasyon yo, yo fè efò pou yo fè relasyon yo mache, nou menm tou, nou nan sitiyasyon sa a tou. Ah wi. Menm jan il y a des responsables d'église, des pasteurs, des directeurs d'opinion, de conscience, etc. Pandan l ap fè yon travay pou l ede w, men li menm tou, li gen pwoblèm pa l. E pafwa moun sa yo konn plis soufri, frè Benito, ou konn sa, sè Kèlin? Wi, wi. Oh, nòmalman, paske gon bagay y ap kache, yo gon soufrans ke y ap kache. Bon, m pa di y ap kache. Sè Kèlin, m pa di, m pa vle, mwen menm, non, m pa. Non, men si l pa vizib, si l pa vizib a leksteryè, se ke kèlke pa li kache, paske e moun deyò pa wè ke y ap soufri, men nan kay la yo menm, yo konnen y ap soufri. Donk, gon aparans ke y ap sove. Gen yon aparans. Bon, wi, paske gen de bagay y ap viv, e moun deyò a pa konnen l. Non, deyò pa konnen l. Moun deyò a fidèl legliz la, li kòm ideyalize pastè a, panse pastè a ap byen viv li menm. Tout afè pastè a ap byen mache, relasyon pastè a oke. Dayè, kou l gon ti pwoblèm, li kouri al kot lidè a. Wi. Men lidè a li menm, li pa gen okenn kote l ka ale. Vwala. Vwala. Wè, lidè a li menm, li pa gen pèsonn li ka pale de sa. E la k pi gwo pwoblèm nan. Menm pwoblèm pafwa avè w, e pafwa pi grav. M sonje m te gen yon zanmi m, pastè, que je connaissais très bien, ki tèlman an difikilte a madanm li. Frè Benito, misye pral, misye pa ka jwenn yon rad pou l met sou li ki prepare pou l soti pou l al legliz. Tèlman madanm nan pa pran responsablite l, gen de bagay li pa kyè de yo, eksetera. Nèg la, pafwa, se an nayon l ap soti, ou konprann, oubyen si l pa gentan fè yon mouvman pou tèt li. E pa di m ta di sa tou, fò l fò. Non, e pa di sa. Non, kòmsi fi a pa konnen, pa pran responsablite l jan l dwe pran l. Wè, epi nèg la ap viv mal, l ap manje mal, li pran lari mal, ou konprann, se goumen, se batay. Pandan ke gen lòt frè, gen lòt sè, lè yo an difikilte, lè youn pa vle pran responsablite yo, lè youn pa konprann lòt, se pastè y ap vin pote plent, se pastè y ap vin eksplike sa, pastè a menm menm menm, l ap pran kal pa l lakay li. Dèfwa, dèfwa l pa ka repouse moun yo k vin kote l la, men à l'intérieur de li, l ap di, oh, mezanmi, moun yo genlè panse l pa gen pwoblèm tou, men pwoblèm pa l la, l pa ka di pèsonn li. Donk, se yon veritab fristrasyon, e kote ke li menm l ap refoule, e kòmsi se yon gwo chaj l ap pote. Pandan, ya, pandan l ap sove lòt moun, epi li menm, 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 l ap nwaye. Men pastè a konn dechaje l, se pandan l ap preche yon mesaj la, l ap dechaje l pou l wè si ka gen yon ti kras konpreyansyon. Omwen, omwen l jwenn yon kote pou l dechaje l, vrèman. Madan Maguette ta di kounye a, Non, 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 Benito, bon, m regrèt sa, granm maten sa, m gentan nan opozisyon avè w. Oh non, sa frè Benito di an, se yon reyalite wi. Se yon reyalite, li gen dwa jwenn okazyon sa pou li veyikile mesaj la. Ou pa ka nan mesaj ou pral bay sou chè a, si w gon pwoblèm. Oh, kisa? Ou pral tire pre pou tout non monchè. Non, non, enspektè. Se pa pre. Kòmsi, yon bagay ki dwe klarifye, yon bagay ki dwe pale, yon bagay ki dwe vini avèk yon solisyon. E li gen dwa se pa pastè a sèlman pa ka nan pwoblèm sa a. Li ka plen moun legliz la ki nan menm pwoblèm lan. Donk, pandan pastè a li menm l ap fè predikasyon an, epi, pa egzanp, y ap pale sou lafanmi. Enben, nou pale sou lafanmi, pa oblije gon vèsè biblik ki rale dirèkteman. Non, gen de pwoblèm ki kapab jwenn solisyon, se apati de sa l ap di yo. Enben, si li menm li nan pwoblèm lan, epi l ap eseye dekòtike pwoblèm lan pou l jwenn yon solisyon. Gon moun nan legliz la ki gen dwa gen menm pwoblèm, li di, A, pa sa avè m w ap pale, poutan pa t ap pale ak pwòp tèt pa l tou. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Donk, pou l wè si l ta jwenn yon solisyon, alòske moun ki tande pastè ap pale, di, Ou sa w ap pale a la, m konnen l paske mwen menm se avè m w ap pale. Donk, madanm nan gentan konnen, oubyen mari a gentan konnen. Se avè l l ap pale paske sa k vin detache a, se yon bagay l ap viv anndan kay la. Donk, piske pastè a pa gen moun pou l pote plent, li pa gen moun pou l al mande. E dèfwa, gen de nivo ou rive, w ap chache yon konsiltasyon nan men moun, li di, a, pastè gen pwoblèm ak madanm li. Moun pa t bezwen rive la. Men pandan l ap pale la, sèke li te ka jwenn yon solisyon, gen moun ki pral vini, ki di, wi, sa w sot di a se vre, paske men kòman m ap viv tèl bagay, men kòman m ap viv tèl bagay. E si moun sa ki vin pale avèk pastè a se devan madanm nan l vin pale, li di, ki solisyon ou panse m ka pote? Pastè a pral bay eleman de solisyon kanmenm. Men bay eleman de solisyon, madanm nan gen dwa di se avè l toujou l ap pale. M pa konn si w konprann non. Wi, sa k fè m di w fòk li, fòk ta gen anpil pridans, diskresyon, bagay pou evite pou moun nan pa konprann se pwoblèm pa l la w ap etale o gran piblik, ou konprann, pou madanm nan oubyen mari a pa konprann ke se pwen w ap tire. Tout bagay sa trè, li trè, li trè frajil, li delika, ou konprann. An n ta di, an n ta di, an n ta di se yon delika ka. Si nou ta. Wi, se sa. Se yon ka, ann di yon ka delika pito, ou konprann? Ah, bon, ok. Bon, men nan reyalite a, anpil fwa, moun yo prefere lage yon pawòl olye ke ale dirèkteman vè moun nan pou yo ekspoze l pwoblèm nan. Èske w wè? Nan reyalite ke n ap viv vrèman, paske dèfwa ou konn anvi di moun nan yon bagay, ou pa ka di l li fas a fas. Ou oblije lanse pawòl la. Si l tonbe kote pou l tonbe a, l tonbe. Ah, se ka rantre nan tire pwen an. E kòmsi sa ka rantre nan tire. Ah, non, men se tout tan moun ap, bon, se tout tan, sa se yon bagay kouran. Èske w konprann? M panse ke fò moun yo pa konprann ke moun ki alatèt la, ki menè a, oubyen tankou nou menm la k ap fè emisyon an la, ou wè sa m di w la la, Nou se dè zanj, nou sòti nan syèl. Non, nou se imen, nou viv tout reyalite yo. Wi. N ap viv menm pwoblèm. Nan semèn nan la, Nicole fè yon deblozay avè m, Zèkèle. Ah wi? Ou pa ka plake, ou pa ka plake pawòl sè Nicole. Oh non, m pa dakò, non, m pa dakò. Non, lè m di Nicole fè yon deblozay avè m nan, m pa lage chay la sou do l sèlman, non, pou kò l, non. Se pou montre w, m vle oditè yo konprann ke se nou tout k ap jere yon vi konjigal. Donk, sa vle di madanm mwen fè deblozay avè m, e pou n chache kot pwoblèm deblozay la ye, pito apre sa, pou mwen menm avè l, nou aranje nou pou nou bay, pou nou solisyone l. Alò, mwen, m vle moun yo konprann ke nou menm tou nou gen pwoblèm pa nou. Se moun nou ye. Donk, sela vle di sijè a yon ansanm de feblès, ou wè sa m di w la la. Wi, paske pou pèsòn pa ideyalize nou, paske depi yo ideyalize w, ou pral oblije mache nan chema ideyalizasyon ke yo fè de ou a, ki pap trè, ki pap bon. Kòman yon responsab legliz, kòman w konprann yon responsab legliz, yon frè, vin di responsab la konsa, madanm ni mete l sou anbago, depi tann dat, madanm nan pran kabann ni, li pa janm ba l anyen. Pandansetan, responsab legliz la tou li menm, li sou anbago. Wi. Ou wè konpleksite bagay la? Responsab sa pa ka vin preche sou madanm k ap mete mari l kanpe lwen, e otomatikman l pale konsa, madanm la plis avè l li ye, alò ke se yon moun legliz la ki gen pwoblèm lan. Ya, ya, e la, li delika. Trè delika, trè konplèks. Bon, maten an la, nou te vle pale de la kominikasyon ki se youn nan eleman kle ki detèmine lonjevite d'une relation amoureuse. Se youn nan eleman kle ki detèmine lonjevite. Anpil relasyon amourez yo dire, yo viv lontan. Youn nan bagay ki koz, ki fè sa, ki koz se la kominikasyon. E genyen yon doktè, doktè Jessica Sè Kèlin. Wi. E Griffin, Griffin, avèk, ki se psikològ avèk doktè Pepper. Pepper. Bon, non sa m pa ka. Ya, Pepper e Schwartz. Schwartz, bon. Ya. Ki se seksològ. Misye se seksològ. Misye etidye yon ansanm de koup depi 50 an. E misye wè youn nan kle ki fè relasyon koup yo dire lontan, lontan, se la kominikasyon. Ya. E misye pale de 4, je dirais, 4 etap, 4 nivo, oubyen 4 tip de kominikasyon. Kòman m ta di sa? 4, se pa 4 tip de kominikasyon, non. Men 4 tip de kominikasyon ki pwoblematik. Wi. 4 tip de kominikasyon ki pwoblematik, ki deranje relasyon amourez yo. E tout lè fwa nou pa retire yo nan lestomak nou, tout lè fwa nou kite yo antre sou nou, li fè relasyon de koup la pa mache byen. Misye pale de sa yo rele kritik. Wi. E misye pale de sa yo rele replik defansif. Lè fin la fè yon ti kòmantè yo rapid, ban m prese bay yo, paske mwen wè jan frè Beto te di a lè ap kouri. E misye pale de yon lòt bagay ki rele mepri. E misye di konsa mepri a, se li menm ki pi move bagay nan kominikasyon e selon li menm ki kraze bokou plis koup yo. Paske misye te fè yon etid sou anviwon, konbyen koup ankò a, ou te li dokiman sa a tou? Sou anviwon 40 000 koup. 40 000 koup, hein. Ah, dokiman Yvon Dallaire. Ya, non, non, pa Yvon Dallaire, se se John Gottman. Ah, ok, ok, vrèman. Ki idantifye se kat tip de kominikasyon e ki pwoblematik yo, sou baz yon etid ke li te fè sou anviwon 40 000 koup. Donk, misye di konsa, kominikasyon pwoblematik la, se kritik la, lòske moun nan ap atake pèsonalite lòt la. E avèk espri defansif la, kòmsi moun nan ap pwoteje l, li gen tandans wi, alò, retire tèt li, pou l lage chay la sou lòt la. Ban m fin site yo, sè Kerline, apre sa na Ya, ou mèt eksplike. E twazyèm nan, misye di sa yo rele stonewalling nan. Stonewalling nan, se kòmsi lè moun nan koupe tout relasyon, tout kominikasyon a moun nan, li jisteman fè silans, li pa pale avè l ditou, ditou, ditou. Yo di moun nan mire l dans le silence. E moun nan, e kòm sa di w, li koupe tout diskisyon, li jisteman fè silans, li pa pale avè w. Yo rele l stonewalling, se yon mo angle. Epi, dizon katriyèm nan, se sa doktè a rele mepri. Kote moun nan meprize patnè a, li kòmsi m ta di w, li pa pran l pou anyen, li gon jan li ye, l gade l. Donk, lòske 4 fòm de kominikasyon sa yo, e li rele yo les communications les plus problématiques, lè yo anndan relasyon an, m ba w garanti, se youn nan bagay ki toujou kraze relasyon yo, ki fè relasyon yo pa viv lontan, ou wè sa m di w la, e ki fè bagay yo toujou mache, mache trè trè mal. Men, ann di sè Kerline, frè Benito, misye mete anpil aksan sou kesyon mepri a, e misye di lè moun nan youn ap meprize lòt, li pi grav ke twa lòt yo. Wi. Li eksplike ke mepri a, kòman m ta di sa, li di, le mépris va au-delà d'une simple critique ou d'une remarque négative. Lè moun nan meprize lòt moun nan, li pi mal ke lè l kritike l, li pi mal ke lè l ta fè yon remak ki pa pozitiv. Se kòmsi m ta di w, li konprann, li montre li tankou moun ki siperyè a lòt la, ou konprann, li pi bon ke lòt la, li gen plis moralite ke lòt la, li pi bon moun, li se yon meyè moun. Donk, lè l meprize lòt la, se kòmsi m ta di w, li imilye, li avili lòt moun nan. Donk, doktè a, sikològ la panse ke mepri a e pi move bagay nan relasyon an, lè n ap viv ansanm pou youn ap meprize lòt. Bon, nòmalman, mepri an vini avèk des regards, les yeux. Gon fason moun nan gade w, gon fason, paske gen de regard moun ba ou, ou menm pye w gen dwa pa ka leve, wi. Tèlman regard la pwisan. Ok? Regard mepri an, li pwisan anpil, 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 anpil ankò. Si n ka di yon regard dédaignant, ok? Ki pwisan. Kote ke avèk zye l sèlman, li di w tout bagay. Ok, li fè w konnen ke w pa moun. Eskize m, wi, Sè Kenny. Gon jan moun nan gade w, kòmsi ou santi w endiy. Wi, ou santi w pa moun. Ou santi w mal eme. Kòmsi moun nan pa, li pa renmen w, li pa byen renmen w, gon jan. Bon wi, e nòmalman, rega sa yo eksprime tou la haine. Menm lè ke w ap viv avèk moun nan, une fois ke gen le mépris, se yon ènmi ke l ye pou ou. Ah wi. Se sa menm. Ok, se yon ènmi, se sa k fè rega sa yo danjere. Se kòmsi relasyon amikal, amitye pa egziste. Non, amitye pa ka egziste, paske amitye se yon bagay ki ouvè, le cœur ouvert, l'esprit ouvert, et cetera. Moun yo pale, yo kominike, yo bay blag, yo ri. Men la pa gen ri, pa gen bay blag, pa gen anyen ditou. E pa gen respè tou, une fois ke gen mepri. Ok? Pa gen respè. E respè a, se yon lòt pwen ki primòdyal nan relasyon de koup yo. Une fois ke, paske depi moun nan meprize w, sa w di an pa gen enpòtans. E li p ap tande w tou, pa gen ekout. Ok? Moun nan p ap tande w tou. Ok, se ke ou pa egziste, ou menm l ap meprize a, ou pa egziste. Sè Kerline, lè moun nan meprize w la, e kòmsi l pa pran w pou anyen, non? Ditou, ditou. E a lenvès, E a lenvès, apre, e moun ki viktim nan kounye a li vini, moun k ap mepri, kòman m ta di sa? E a lenvès vin gen mepri dè de kote. Moun k ap imilye w avèk mepri an, lòt la li menm li kòmanse meprize imilyasyon lan tou. Ou konprann? Donk, Nou vin prèske la san kominikasyon. San kominikasyon. Wi, ou konn wè moun yo leve, e l annik met kòb lan la, li vire l ale, li pa pale, li tounen, li jwenn manje l manje l chita, apre sa l antre nan chanm li, l kouche, li pa okipe pèsonn. Donk se efè mepri an. Men son kominikasyon li ye kanmenm wi, frè Benito. Wi, son kominikasyon wi, men son movèz kominikasyon. Son movèz kominikasyon ki di ke m pa bezwen pale avè w, m pa bezwen tande w, ou pa gen anyen ki bon w ap di. Ok, ou pa gen anyen de bon k ap soti nan bouch ou, ke pawòl ou pa gen enpòtans. E sa mepri an di, ke ou pa enpòtan, ou pa enpòtan. Ou menm ki nan kay lan avè m nan la, ou pa enpòtan. Se kòmsi pito moun nan te fè w vye remak. Bon, ou va di pito l te joure w wi frè e sè Kèlin. Ah, pito l te joure w, pito l te di w yon bagay olye l meprize w paske silans la akonpanye de rega la, se de bagay k ap tiye relasyon yo. Wi, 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 wi. E pa tout. Men, sè Kèlin, m pral di yon bagay la, e pa, kòman m ta di sa, anti feminis, kòman rele sa ankò a, e pa sa l ye. Ou pa panse fi yo pi fò nan bagay sa a? Oh, anpil. Nan rega la, Depi n tou piti. Wi, n gon jan, etsetera. Konprann se fòs, bon, dèfwa sa reprezante fòs nou tou. Yon fòs. M panse, m Ou konprann? panse tou. Wi, bon, sa Kerline di reprezante fòs, mwen, poukisa nou pa itilize menm fòs nou genyen Se sa n panse, alò, pou n pou n ta konvèje yo vè le bonè tou. Alò, se nan negativite a e rega sa yo vini. Non. Gen de rega ou konn bay yon moun tou, nan nivo kominikasyonèl la, rega sa di ke ou apresye, ou chwaye, ou enpòtan. Ebyen, vwala. Rega la gen plizyè ekspresyon. Men pito se rega sa a ki te bay, Paske lè vi de koup la ap mache konsa, se vre nou ka toujou gen pwoblèm yo, men pwoblèm yo pa ka plis marjinalize ke sa nou bezwen pou rive bonè a. Alò, lè Enspektè Jackson di ke sa bò kote nou plis medam, wi, se yon reyalite paske nou grandi avèk yon stil konsa tou. Depi nou piti, se te yon mwayen pou nou te defann nou kont moun ki agrese nou tou. Èske w konprann? Donk, li nou repòte l, wi, gon jan pou gade l, etsetera, pou twaze l, pou fè yon seri de jès a kò w. Donk, ou santi ke ou remèt moun nan sa ke li fè w la. Donk, bagay sa yo, nou vin pote l nan maryaj lan, oke? Nou vin avè l nan relasyon, nou toujou panse ke se, mentnan, nou pa bezwen defann nou, nou vin avèk menm sistèm de defans sa a nan relasyon an. M ap pral pi lwen, m ap pral pi lwen pou m di, si yon moun rete l meprize m, oubyen li gade m, li gade m mal, yon rega oten, m panse l gade tèt li mal tou, e rega oten sa tounen kont li, paske yo di les deux deviendront une seule chair. Ah, frè Benito, sa e teyori w ap fè la? Ah ben ok. Teyori w ap fè la. Ah. Bon. Frè Benito, moun k ap meprize w la, frè Benito, moun k ap imilye w la, moun ki bezwen ba yo a, ou konprann, m ba w garanti, okontrè, e kontan l kontan, e fyè li fyè, e Wi, li fyè. Li santi ke li remèt ou yon bagay ke w te di l, ke w te fè l. Konprann? Aprè ap vin di m konsa li menm li kraze tèt li tou a mèt la. Non. E nan literati w ye la, blòdè? Enben ok, m pap tounen ni Oh wi wi papa. Non paske mepri an depi lontan pou nou l te yon mekanism de defans. Se te yon mekanism de defans ke l te ye. Men dans le mariage, li pa enpòtan pou, dans le mariage li vin yon mekanism de defans mentnan ki danjere pou relasyon an. Exact. Ki danjere pou relasyon, kote ke relasyon p ap ka siviv avèk modèl de konpòtman sa yo. Tankou jan Yvan Dallaire di, nou chak nou sòti sou planèt nou avèk yon ekip defo, yon ekip tandans enteresant, etsetera. Mentnan, John Gray li menm li di ke, etandone nou sòti sou planèt pa nou avèk tout defo nou, mentnan fòk nou aprann de planèt lòt lan. Èske w konprann? Aprann de mwen, m ap aprann de ou pou nou ka viv ansanm. Paske si, nou menm medam, nou fèt on jan, gon jan nou ye, e fò mesye yo konprann ke nou konsa, e kòman pou yo pa twò gen pwoblèm avèk sa tou. Èske w konprann? Bon. Wi, frè Benito t ap pale oubyen je peux continuer? Non, ou mèt kontinye, wi, enspektè. Doktè Gottman eksplike, lè moun nan, kòm ta di w, meprize w la, li di li detwi relasyon koup la. Li di konsa, le mépris est un comportement qui empêche les partenaires de se soutenir mutuellement dans les moments difficiles. Se kòmsi ou pa ka kanpe, ou pa ka kanpe a moun nan. Menm si l nan pwoblèm, ou nan pwoblèm, youn, e prèske youn p ap okipe lòt, youn p ap bakòp lòt. Paske misye di konsa, au lieu de travailler ensemble contre un problème commun, les partenaires sont en quelque sorte devenus des adversaires. Sa w sot di a Kerline, e kòmsi nou se ènmi. Wi, nou se ènmi. Paske alaverite, ou pa konn kilè moun nan pral diskredite w, ou pa konn kilè moun nan pral atake w, ou pa konn kilè moun nan pral pouse w yon move rega, ou pa konn kilè moun nan pral ba w vag, ou pa konn kilè l pral meprize w, nenpòt lè l ka fè sa, epi depi l fè sa, ou santi se tiye l tiye w. Wi. Alò, tou lè de moun yo sou tansyon, yo pa ka viv byen, paske e kè yo ap sote, kè yo ap bat depi l wè patnè lan la, kè l pa kontan. Paske ou pa konn kilè, li pa konn kilè li pral rabese l. Wi, e sitou, anpil fwa yo fè l devan moun. Ah, e se la l pi difisil la. Yo fè l devan moun, yo fè l devan paran, devan zanmi, yo fè l. Moun nan pa konn ki bò pou l fè yon aksyon. Gen de aksyon l fè. Si se a de n ap pale, epi n rive nan yon dimansyon konsa, se nou de. Men se nou de ki dwe jere l tou pou nou mete nou alèz. Men lè w fè l pami moun, otomatikman tou fè menm moun k ap gade w yo vin pa gen respè pou ou. Menm moun k ap gade w la di, a, m te panse entèl te gen respè pou entèl. M panse l. Non, ou di moun nan yon move pawòl prezans moun, enben tout moun pral pran l tou tankou yon mach pye. Si l anvi di l, l ap di l, paske ou menm, ou pwouve an premye lye ou pa respekte l. Ou pwouve an premye lye ou ba l rega otyen, an premye lye ou aji mal la, e nan prezans moun ou fè sa. Bon. E doktè a di konsa, pa bliye misye se seksològ e misye se, misye wi, se nèg ki etidye bagay fanmi, bagay sa yo, sikològ. Misye di konsa, lorsque le mépris devient une habitude dans une relation, m ta renmen oditè nou yo tande sa, lorsque le mépris devient une habitude dans une relation, il peut devenir extrêmement destructeur. Paske, si w ap viv a madanm ou, li pran abitid toutan meprize w, meprize w. Oubyen mari a pran abitid toutan meprize madanm li, meprize l, meprize l. Se yon bagay efektivman ki vin destriktè. E lè sa a, li di w, les partenaires se défendent l'un contre l'autre en essayant de se relever en rabaissant leur partenaire. E kòm m ta di w, Sè Kerline, lè moun nan fè w sa, se tèt li li monte, l pran pòz pa tèt afè l, epi ou menm li diminye w. Wi, wi. E se sa ki pral mete fen a relasyon an, e gen anpil koup ki kraze, gen anpil fwaye k kraze, gen anpil moun ki rive nan sitiyasyon de separasyon, de divòs. Se jisteman kesyon mepri sa a, nèg la rete wè l pa ka viv ankò nan relasyon sa a, fi a wè l pa ka viv ankò nan sitiyasyon lanfè sa a. Finalman bagay la kraze. E gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa a, e bagay sa k kraze l. Non men ou p ap byen, dèfwa moun nan anvi mouri. Paske endiferans ou wè la, e bagay ka touye yon moun wi. Lè w ap viv endiferans de patenè, de patenè, de mari w, de madanm ou. Dèfwa moun nan konn anvi mouri. Vrèman. W ap viv nan yon kay, moun nan pa ba w regle anyen pou li, oubyen lè w ta resi anvi fon ti konekte avè l, li gon jan l gade w. Ou pa egziste, ou pa egziste. Se la le pwoblèm. Li fè w konnen w pa egziste, ou pa anyen ditou pou li. Ou konprann? Ou pa anyen ditou pou li. Mwen menm, m ap di nou sa kareman, m ap retounen sou kote m te ye talè, nan debi emisyon an. Gen nèg ki se de responsab legliz, pastè, direktè de konsa, nèg ki plase pou ede lòt moun, ki konn ap viv nan sitiyasyon sa yo. Wi. Nèg la e pastè l ye. Epi tou li gen madanm li zanmanm. Ah, Ou wè madam Petibwa, madam Imali Petibwa, li fon kòmantè la. Li fon kòmantè la. Ah wi? Tcheke kòmantè sa mwen frè Benito. Banm gade sa l di. Telefòn pa m nan. Sa vle di, se yon bagay, yon bagay grav. E gen anpil gwoup, bon, nòmalman, jodi a e sa sèlman nou di, nou pa pale lòt pawòl. Wè, nou pa pale lòt pawòl. Nou konprann? M ap mande madam Imali e mesaj li a, fè l rive jwenn frè Benito pou mwen, pou m ka fè kòmantè, paske a telefòn ki nan men m nan, m p ap ka byen pwize mesaj la. Donk sa di gen yon seri de nèg ki se pastè responsab, epitou ki anba bra yo ye lakay yo wi. Oubyen yon seri de madan pastè tou, pandan ke mari l se pastè, mari l se moun ki gen mikwo, se moun k ap ki plase pou ede lòt moun, epitou madanm li menm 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 se nan lanfè li avè l nan kay la. Madam Imali di pwoblèm yo soti depi nan kòmansman paran yo, paske timoun yo konn leve nan kesyon monoparantal, menm si li ta jwenn tout edikasyon, men li ap manke yon bagay, se madanm li k ap peye sa oubyen se mari a k ap peye sa. Donk, pwoblèm kominikasyon soti nan jan paran yo trete timoun yo. Si yo pa jwenn lanmou, yo pa jwenn afeksyon, y ap mal pou yo emèt yon tèl atitid, lanmou ak afeksyon tou. Se sa. Bon. Paske ou toujou di sa, sè Kerline, antanke psikològ de fòmasyon. Cela veut dire, gen yon ansanm de bagay timoun nan viv nan anfans li, li pral reyaji sou li nan vi adilt li. Wi, egzakteman. Si toutfwa l pa gen konsyans de sa. Men une fwa ke li gen konsyans de sa, li vle amelyore, donk sèvo a prè, l dispoze pou sa, li konstwi pou sa, pou kapab amelyore. Amelyore sa ke w pa t jwenn nan anfans ou. Efektivman, tout sa w te manke nan anfans ou, se nan maryaj ou al pote l ale. Ou pote l bay madanm nan, ou pote l bay mari a. Wi. Men, nòmalman, etandone ke le cerveau est malléable, èske w konprann, une fois ke w vle, ou kapab e nuancer les choses. Gen moun ki bawòk, Sè Kerline, ki pa deside pou l aprann. Vwala, bon, si moun nan pa gen volonte, dabò, si l pa gen volonte pou sa. Pou l transfòme a. Ou mèt goumen avèk li. Chak lè ou eseye l. Enben, se kounye a ou vin parèt kòm yon pyè dachopman pou li, pou l depi w ouvri bouch ou, se di ou di ou pral trete l mal, se pale ou pral pale avèk li mal. Alòske se yon mwayen w ap chèche pou ke li transfòme. Men transfòmasyon sa a, moun nan pa deside pran l, piske li menm, li pa leve pou l jwenn li transfòme, li di, Nòmalman. Pou l konnen m se entèl. Wi, wi, se vre sa w di a, paske nòmalman pou yon moun chanje fò w gen konsyans de eta w, fò w rekonèt eta w. Tankou jan Bib la di, examinez-vous vous-même, li pèmèt ou rekonèt nan ki eta ke w ye. Oke, men mentnan, fòk lè w fin gen konsyans de sa, fò w ka pase a yon lòt nivo de konsyans pou chanje sa. E pou pase nan lòt nivo de konsyans lan, fòk ke ou gen volonte. Ou gen volonte, si e sa, tout moun t ap rete mal, pa gen moun ki t ap chanje, pa gen moun ki t ap chanje de konpòteman. Èske w konprann? Donk, se sa t fè, anhan. On timoun k ap fè kindègadenn, lè ou reyalize l prèske yo pa ba l pote liv. Men nan lekòl la, yo kite de liv pou yo kite yon seri de fèy kote l ap kolorye, l ap aprann lèt yo. Epi lè l vin nan sa yo rele premyè ane fondamantal a, li kòmanse kounye a ap etidye. Nan dezyèm ane, l ap etidye tou, kounye a l ap poze l kesyon, l ap reponn. Chak etap ou pran nan lavi, Se yon nivo de konsyans. Yon lòt chanjman ki fèt. Paske liv ou t ap fonksyone avèk li nan premye ane a, e pa li w pral jwenn nan dezyèm ane. Enben, premye ane maryaj ou, si l pase mal, fò w gade kisa pou w fè pou w pote yon chanjman nan dezyèm ane a. E lè w nan twazyèm ane a, w ap pote yon lòt chanjman ke w wè w pa t genyen tou nan premye ane a. W ap fè l ensi de swit jiskaske ou nan 4, ou nan 5. Chak ane w pran yo, chanje yon bagay ki pou pèmèt aske vi a, li an swa, li gen chanjman, li amelyore, li transfòme. E lè yo wè nou, pou yo pa wè nou sou fòm, men enteryèman e eksteryèman, n ap fonksyone byen, piske gen bagay w ap chèche mete, paske se viv ou vle viv. Si w dakò ou vle viv, enben, fò w dakò tou pou w transfòme pou w viv la. Bon. Alò, m pa konn si m ka kontinye. Wi, ou mèt ale. Alò, gen yon seminè m t ap swiv de yon psikològ fransèz ki t ap fè seminè sa. Bon, m pa vrèman raple m non pou le moman. Li di ke lè ke de moun ap viv ansanm, gen de kesyon fò ka toujou poze. Pa egzanp, sou konpòteman w, èske moun nan satisfè de ou, de konpòteman w, de jan w ye avè l? Mentnan, si w pa satisfè, mete sa ki pa, sa w pa renmen an la pou nou diskite l. E answit, mande èske w vle relasyon an toujou kontinye. Si nou tou de nou vle relasyon an kontinye, donk n ap travay pou sa. Wi, fò n fè yon efò pou sa. Fò n fè yon efò, n ap travay pou nou kenbe relasyon, pou nou sove maryaj lan. Ok? Donk, se sa m aprann de seminè sa ke m t ap swiv lan. Se yon bèl bagay. Bon. Kisa w pa renmen, kisa w renmen de mwen? Wi, wi. Kisa lè m fè ki pa fè w plezi, kisa lè m fè ki fè w plezi? Wi, egzakteman. Paske vi a an swa, m pa konnen tout bagay. M pa gen Non, non. Dèfwa moun nan ap tann on reyaksyon de ou, men ou pa nan panse l, ou pa nan imajinasyon l. Se di pou l di w li. Se la enpòtans kominikasyon an. Ok? Donk, dèfwa l ap tann ke mesye a chanje, l ap tann ke madanm nan chanje, men si w pa eksprime w. Pou l konnen ke petèt ke gen de jan l ap aji, l pa rann li kont de sa. Si l sòti avè l depi nan anfans li, li konnen e nòmal pou l konsa. Ok? Donk, se pale pou nou pale, poze de kesyon. Kòmanse poze de kesyon sou pwòp konpòteman pa w ou menm. Trè souvan nou pwente lòt la di dwa, se li k pa sesi, se li k pa sela, se li k pa sela. Donk, men nou menm, nou bliye tèt nou. Wi. Konprann? Bon. Ban m di, sikològ la, doktè John Gottman, misye di konsa, non sèlman mepri a, li rabese moun nan, li mete, li destriktè pou relasyon an. Li di de pli, le mépris n'est pas seulement mauvais pour les relations, il est également néfaste pour la santé. Wi, sè Kerline. Oh, evidamman. Li di konsa, nous avons besoin de liens solides avec les autres pour vivre, pour survivre, pour bien vivre. Pou nou byen viv, fòk gen bon relasyon. Lè w gen bon relasyon a lòt moun, a zanmi w, a fanmi w, a vwazinaj ou, ou viv pi byen. Lè sa ou nan yon sitiyasyon kote ke ou kòmsi ou plis poze. Se sa k fè Labib di cherchez la paix avec tous. Ou wè, lapè se youn nan bagay ki pèmèt ke ou viv, ou viv byen. Li di konsa sa fè moun yo malad tou wi. La recherche a montré que les personnes qui utilisent le mépris dans leur communication ont des taux plus élevés de maladie wi sè Kerline. Wi, nòmalman, paske yo menm yo pa byen. Yo pa byen non. Yo pa byen ditou paske pandan y ap fè l la kè yo sere. Ok, yo pa, kè yo pa libere, yo pa libere. Ok, yo pa libere. Pandan y ap meprize an, y ap fè moun nan mal, men yo resanti yon bagay tou. Ok. E doktè a eksplike la, sè Kerline, frè Benito. Wi. Doktè a eksplike nan dokiman an. Se tou de moun yo wi ki gen pwoblèm de maladi a, ni moun k ap meprize a, ni moun ki meprize a wi, ni moun ki sibi mepri a wi. Wi, tou lè de. Strès. Se an kèlke sòt, se an kèlke sòt sa frè Benito t ap di talè a la, m te kouri dèyè l la. Men li gen rezon tou, nan sans ke pandan moun nan ap meprize w, l ap fè bagay la, e kòmsi li bay tèt li pwoblèm tou wi. Wi, wi. Alò, la, nou gen newotransmetè yo, di bonè yo ki pa aktive. Epi n ap raple moun yo ke pwoblèm maladi nou te kòmanse pale a la, paske doktè a eksplike ke lè moun yo, youn ap meprize lòt, maladi rive sou tou de. Wi. E se sa k fè m di konsa, se te menm apwòch frè Benito te vle fè maten an, lè m te kouri dèyè l la. Kòm y ap rejwenn mwen. Asavwa, lè moun nan ap fè w sa, li menm tou li malad, wi, se de moun ki pa byen. M te di w sa, ou te di afè labib, m ap pale literati. Non, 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 Benito, non, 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 mwen te vle di w Benito, nan tèt moun nan, pou li menm nan tèt pa l, se vanje l ap vanje w. Enben, l ap fè l mal tou. Pandansetan, l ap fè tèt li mal tou. L ap fè tèt li mal tou. Donk sa trè. On vye tanperaman ou bay tèt ou, otomatikman ou bay tèt ou li. Ou rapidman, ou gen tèt fè mal, tansyon ou ka monte, sik ou, tout bagay ka vin sou ou. Wi, pwoblèm gastrik, ou gen dwa pa ka manje, gaz ranpli, tout sa, un tas de choses. Depresyon, depresyon ka pran moun nan. Ok. Menm rim, menm grip li kapab ba moun nan. Wi, menm rim, menm grip, tout sa. Moun sa anrime rapid. Dèfwa se kriye l ap kriye tou, wi. Frè Benito, Sè Kerline, an nou di oditè yo nou regrèt ke nou pa vrèman epuize sijè a, paske nòmalman, e doktè a pale de 4, m ta di tip de kominikasyon ki pwoblematik, se yon sèl nou manyen e nou poko menm fin manyen l, kesyon mepri a. E doktè a nan travay li a, li bay 2 etap kle pou moun eseye elimine kesyon sa a nan relasyon amourez yo. Donk, nan pwochèn emisyon nou, na vini avèk 2 etap sa yo pou yo kapab wè kisa yo kapab fè. Paske gen anpil moun k ap soufri nan kesyon bagay sa anndan kay. E lè y ap soufri, bagay sa pi grav wi, frè Benito. Si gen joure deblozay, moun ka vin di sa genyen, men lè bagay sa ap fonksyone konsa, se tankou se yon mò, se nan mò lan ou ye wi, mèt la. Wi, lanmò lan. W ap mouri la, pèsonn pa konn si. Se yo rele sa mò a peti fe wi. Wi, alò, lè vè la gen pou l ranvèse kanmenm. Dèfwa ou wè moun nan mouri, ou pa konn depi ki lè l ap ranpli vè lan, vè lan ap ranpli. Èske w konprann? Ou di ke li mouri san ke l pa t gen anyen, men l te gen yon bagay. Li te gen yon bagay, konprann? Doktè Gottman di li bay 2 etap kle. N ap mande oditè nou yo, tanpri rann nou sèvis dimanch pwochen, pa rate nou. E siltèt pa rate nou, pou nou ta kapab pataje avèk nou kèlke konpòteman. Gen 2 etap ki, si nou fè li, si nou travay sou yo, se si ke n ap genyen posibilite pou nou ta, m ta di, kraze, elimine kesyon mepri sa nan relasyon an, nan relasyon yo ki fè koup yo mal anpil. E lòt yo na gentan manyen yo, kesyon kritik, kesyon espri defansif, kesyon stonewalling nou te pale a, lè moun nan pa pale ditou a, ou konprann? Donk na retounen sou yo. Men antretan, n ap mande oditè nou yo pou yo kenbe sa pou nou, Sè Kèlin, Frè Benito, kenbe sa pou nou pou jodi a la. Paske jan nou te di a, emisyon sa se jisteman pou nou ede nou, ede fanmi yo. Ba nou zouti pou nou konn kòman pou nou viv byen, kòman pou nou rann fanmi nou erez, amoni konjigal la, kòman pou nou travay sou li, kòman pou nou gen zouti nan men nou pou nou akonpli misyon nou, kòman pou nou akonpanye timoun yo, kòman pou fanmi yo kapab djanm, solid. Sa e li n ap fè nan emisyon sa a. M panse se Bondye ki fè, ki ba nou travay, ki ba nou djòb sa a, ki ba nou, wi, se vre, ki ba nou ministè sa a. E Sè Kèlin, Frè Benito, ankò ansanm avè m. Donk, n ap fè tout sa nou kapab pou n ta ede fanmi yo wè si yo te ka meyè, ou konprann?